Donk, li bezwen m ale avè l. Li pral fè tèt mwen cho. M pare sou li. Oh, sa e pa piti ki te fè. Ey, piti! Malo! Piti, m pale w, ki sa k genyen? E pa ou ki te fè frekan avè m nan? M fè anpil frekan, wi. Raple m non, m krache nan je w. M te deja sou emosyon deja. M sonje m t ap pale nan telefòn, ou t ap pase sot achte 2 galon dlo, ou te choute pye m. Ah wi, men menm, men menm. Men menm wi. Sa k genyen? Ou gen anpil chans jodi a la, frè. Epi? Se paske m prese m pral kay madanm mwen la. Se pa sa m t ap fout ou 2 bèl zoklo la, baz. Eben, ban mwen l, ban mwen l, ban mwen l non, m tonbe eklanmsi sou kont ou la non. E kay madanm mwen m prale baz, m pa vle sang sal mwen. M pa vle sang sal mwen. E sèl chans sa w gen wi baz. Ou t ap pete tèt mwen? Woy! Manyen m non, manyen m, manyen m, pete tèt mwen non. Ou gen bon chans jodi a. Pete tèt mwen non, silvouplè. M fonn ou la, vòlè. Figi misye menn. Ou dwe m wi. M do? Ou dwe m. Wè next time. Tou touche non. M di w sa deja, m pral kay madanm.